Mwen salye tout pèp ayisyen an. Jodi a nou pote yon lòt nouvèl tou nèf pou ou. Yon lòt mesaj ki tou nèf. Jodi a nou pral pale de asirans machin an Ayiti. Depi m ti katkat, m leve m jwenn yon sèl asirans lan an Ayiti. Asirans machin m ap pale. N ap gentan vin sou ou na. Asirans n ap pale a yo rele l OAVTC. Depi m konnen m leve, machin ap fè aksidan, machin ap asire, machin ap fè plak, yon sèl kote pou l ale, OAVTC. Kèlkeswa w te nan sid, ou te nan sidès, ou te nan Nip, ou te nan Grandans, ou se nan Lwès, ou te nan Sant, ou te nan Nò, Nòdès, Nòdwès. On sèl kote pou ale. OAVTC. E sa k bèl la, e sa k rèd la tou, OAVTC genlè pa menm genyen yon bon garaj. Li genlè pa menm genyen yon sistèm enspeksyon chak 1 an, chak 2 zan, pou verifye èske machin nan sipoze kontinye fonksyone, kontinye woule. E sa ki pi rèd la, lè 2 machin fè kolizyon, youn frape lòt, toulède moun yo, swa youn rale kle wou, lòt la rale zam, lòt la rale kadjapika oubyen manchèt. Paske l gentan konnen OAVTC pa pral fè anyen pou li. Enben l oblije negosye avè w, swa w mennen l nan garaj pa w la, oubyen l pran kòb nan men w li mennen l nan garaj pa l la. Pèp ayisyen an, ban m di nou sa. Nan 21èm syèk sa, kèlkeswa mache ekonomi, ou bezwen gen sa ki rele konpetisyon ladan l. Si nou onèt, ou pase, ou viv Ozetazini, pa vre? Ou pase o Kanada, pa vre? Ou pa wè plizyè lòt mache, plizyè lòt asirans? Ou vle di m se Ayiti? Si Ayiti l konsa, oubyen l sangwen? Men OAVTC, lè w pran kòb plak moun yo, lè w pran kòb asirans, kòman fè lè yo menm yo fè aksidan, ou pa ka ranje machin nan ba yo? Enben, Leta ayisyen ouvè zye w, pèp ayisyen ouvè zye w non. Paske ban m eksplike w, fò bagay yo chanje. Apre sa, n ap gen pou n vin sou sikilasyon. Kote minis transpòtasyon an menm? Atò w pa wè pa gen pano de sinyalizasyon? Pèp ayisyen, ban m di w byen, swa nou fè peyi, swa n pale oubyen n mouri kòm de poltwon. E ou konn sa k rèd nan yon sistèm? Nan sistèm asirans lan, sa nou konnen yon sistèm se yon filozofi l ye. An dòt tèm, ki materyalize. E kòman yon sistèm pran nesans? Se apati de kisa? Apati de yon filozo, apati de yon enspirasyon. Epi, enspirasyon sa a mentnan, enben l vini yon pasyon yon moun. Epi tou l dokimante l, epi tou l baze sou yon tewoloji, paske chak tewoloji, chak enspirasyon bezwen yon tewoloji, enben pou l vin yon filozofi ki vin materyalize e ki vin legalize. Pèp ayisyen an, èske n fè sans? Pou yon asirans pa menm genyen yon sistèm, m te kapab di w asirans woutyè lè w gon pàn.